Kisa m ap bezwen pou m kòmanse yon elvaj poulè de chè an Ayiti? Se kesyon sa a anpil moun toujou ap poze tèt yo. Kisa m ap bezwen pou m kòmanse elvaj poulè de chè? Ebyen nan videyo sa a nou pral antre an detay sou tout bagay w ap bezwen pou kòmanse yon elvaj poulè de chè an Ayiti. Rete jis nan fen videyo a pou kapab swiv, pou kapab konnen tout sa w ap bezwen pou kòmanse yon elvaj poulè de chè. Premyèman, w ap bezwen lokal, dezyèmman, w ap bezwen materyèl, twazyèmman, w ap bezwen mache, katriyèmman, w ap bezwen medikaman, senkyèmman, w ap bezwen bidjè, sizyèmman, w ap bezwen teknik sou elvaj la, setyèmman, w ap bezwen evite erè. Ou dwe konnen erè ki ou dwe evite. Pou fè elvaj la vin ak yon aktivite ki kapab bay pwofi. Rete branche jouk nan fen videyo a pou kapab konnen plis sou elvaj sa ke w ap fè. Avantaj ak enkonvenyan. Poukisa elvaj poulè de chè enpòtan an Ayiti? Ebyen, elvaj poulè de chè a li enpòtan an Ayiti se paske avan menm nou pale de materyèl ak depans yo, li enpòtan pou konnen poukisa elvaj poulè de chè enpòtan an Ayiti. Nan anpil zòn an Ayiti, moun yo toujou bezwen vyann poul pou manje. Swa nan restoran, nan fèt, nan gradyasyon, nan seremoni ak nan lavi nou chak jou. Bonswa tout moun, jodi a se toujou yon lanmou, yon plezi pou m kapab prezan nan seyans videyo ke nou genyen pou nou kapab mete sou chanèl sa, pou nou pale de agrikilti, pou nou pale de anviwònman, pou nou pale de elvaj, pou nou pale de kominote yo, e sitou nan kominote riral yo, pou nou fè ti pale ansanm avèk peyizan yo, yon fason pou nou kapab konnen ki ansanm de pwoblèm ke y ap fè fas e y ap konfwonte nan milye riral yo. Men jodi a se pa la. Bi videyo sa a, se kapab prezante w kisa chanèl sa a la pou fè. Sou chanèl sa a, nou gen pou n pale de anviwònman, pou n pale de chanjman klimatik, e pou n pale de agrikilti, pou n pale de jesyon de lanviwònman. E sou chanèl sa a tou, ou pral jwenn deplasman k ap fèt via avèk vizit ke nou gen pou nou fè, pou n ale sou teren, pou nou rankontre peyizan yo, pou nou rankontre eksplwatan agrikòl yo. Yon fason pou nou kapab dekouvri e kisa k ap pase, difikilte ak pwoblèm moun yo ap rankontre sitou nan agrikilti peyi nou an.